Wi, bonjou ansanm avèk tout moun. Kòman nou ye, nou anfòm? Vin aprann domèn DJ a. Wi, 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 bonjou, bonswa ansanm avèk tout frè m yo. Kòman nou ye? Nou anfòm? Nou tonbe sou chanèl pa nou an, ki se Lucknay, k ap vin ansanm avèk videyo teknoloji ki pou fè kè nou souri dèfwa. Waw! Mwen vrèman enterese lè m ap pale, m santi vokal mwen rive sou fanatik la, e vokal mwen rive sou tout entènèt la nèt, mezanmi. Silvouplè, lè ou tonbe sou videyo sa, ou gentan wè de kisa nou pale, silvouplè, pa bliye kite yon grenn abòne, yon grenn like. Paske sou rezo sosyo a, nou vin ansanm avèk yon pil videyo pou ou, byen rapid. Mezanmi fanatik yo, mwen renmen nou e m renmen travay la m ap fè pou nou anpil. M pa wè kisa m ka di de travay la ankò. Fanatik yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Nan videyo jounen jodi a, mwen vin ansanm avèk yon nouvo aplikasyon mwen vin prezante nou pou nou kapab fè DJ e pou nou kapab ranmase nòt nou byen rapid mennen nan sant entènèt pou yo renmen tout sa n ap fè epi rezilta nou ap soti nòmal san nou pa peye yon goud pou sa. Ann ale! Ok, ansanm avèk tout fanatik mwen, aplikasyon nou ap ouvri. Nouvo aplikasyon DJ nou vin ansanm avèk pou jounen jodi a, jan nou te di w la, men ni. Aplikasyon sa a, si w gen bezwen l, w a kite nan kòmantè a di konsa ou gen bezwen aplikasyon an, mwen menm m ap vin ansanm avè l pou ou byen rapid. Aplikasyon sa a sou telefòn ou, waw, ou ka fè nenpòt sa w gen bezwen e nenpòt sa w nesesite. Ou wè pou mwen menm, m pral eseye fè yon travay pou nou kapab wè kisa m pral fè la. Ok, swiv byen. Mezanmi, si nou ta tande kèk ti bri nan videyo a, na va eskize m. Paske gen kèk ti moun bò kote m nan, yo anmèdan men. Ok. Men sa nou pral fè. M pral eseye pou nou wè kòman nou pral eseye top videyo nou. Nou wè tout dwèt, tout sa nou wè la, tout enpòtan, tout itilize pou tout bagay nòmal. Mezanmi fanatik yo. M kwè ke nou ta dwe konprann tout sa m pral fè ansanm avè nou jounen jodi a, tout egzèsis. Ou konprann? Ok fanatik yo, san pèdi tan, fanatik yo, nou pral antre nan videyo a pou nou al tanmen fann andan aplikasyon. Ok fanatik yo, nan tout videyo m, anvan ke m tanmen, m konn toujou al moutre nou sa a la. Ok, nou pral take sou paramèt aplikasyon an, men ni, nou take sou paramèt aplikasyon an, m pral moutre nou kote pou nou, ok. Ou wè sa a la, fanatik yo, silvouplè, lè n ap fè mizik, lè n ap al fè yon remix, Dezaktive sa pou nou ka fè thumbnail nou byen, pou l ka rete nou pi byen. Tout aplikasyon mwen fè videyo, mwen toujou di nou dezaktive yo, paske lè nou dezaktive yo, l ap pi bon, thumbnail nou an ap soti plis orijinal, nou p ap redi. Ok, m dezaktive l. Aprè, an dezyèm pozisyon ankò, lè nou bezwen anrejistre sa n ap fè a, n ap teke sou ti bagay sa anlè a la. Waw, w ap anrejistre sou aplikasyon an byen rapid, w ap fè tout travay ou yo mache nesesyèl. Ok, fanatik mwen yo, kisa w gen bezwen konnen ankò? Ou gen bezwen konnen kote pou al danse plen egzak. Ok, m kwè tout moun kapab konnen l, men ou konnen aplikasyon sa a, se yon nouvo aplikasyon, gen kèk moun ki ka poko tonbe sou li, ban m fè nou konnen. Ok, men kote ou ka ale pou al jwenn sample. W ap teke la kote w mete ti bagay la la, epi w ap teke sou li, epi, wè, men ni, men bagay sample, nòmal. Ok, nou pral teke pou lè w pral fè pye mizik. Mezanmi, gade byen, aplikasyon parèt piti pou nou ka tout kote m prale, men ni, w ap teke la pou wè, epi w pral fè pye mizik ou nòmal. Men ni, ok, mwen kòm m poko al nan mizik ki fè, wè, ou pa mizik la pa monte, ou pa ka fè pye mizik. Ok, mwen eseye al nan mizik pou nou wè. M pral eseye al nan mizik. Ok, m al nan mizik. M pral pran kinenpòt mizik, kinenpòt mizik. Pou dekwa la m pral fè pye a, ok, m teke sou ti bagay fè pye a. Ok, wè? Wè li men ni. Je tou wè, wè, tout jan m vle m pase l bwèt la nèt. Se tout jan m vle m pase l bwèt. Tout jan m vle fè tout bagay mwen nèt, mwen fè l. Mezanmi fanatik yo, kisa w ta pretann? Ok, lè w bezwen al kenbe mizik ou a pou w kapab fè thumbnail, se la yo kapab al kenbe l. Tande? Nou tande? Mezanmi fanatik yo, kisa nou ta pretann? Ok, lè nou bezwen al mete efè, mezanmi, se la nou kapab al mete efè, tout bagay sa yo, eksetera. Ok, si w bezwen aplikasyon sa a, di m nan kòmantè a, m ap voye l ba ou. Si tankou ou bezwen plis enfòmasyon toujou, m kapab kite nimewo telefòn mwen nan menm ti videyo sa a, nan deskripsyon videyo a. Tout moun kwè tout moun konn sa k rele deskripsyon. Teke nan deskripsyon videyo a, w ap jwenn nimewo telefòn mwen byen rapid. Ou kapab ekri m pou w kapab jwenn aplikasyon sa a sou telefòn ou, pou w kapab fè travay pwofesyonèl nan mond lan. Mezanmi fanatik yo, mwen renmen nou anpil e tout bagay nòmal. Prezante m te vin prezante nou aplikasyon an, videyo a gentan long, m pa ka pran plis tan ankò. Ok fanatik mwen yo, one love ke mwen renmen nou anpil. N ap wè nan lòt videyo. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, paske se sou li m ap vin ansanm avèk tout travay yo pou nou, enfòmasyon. Fanatik mwen yo, guys, ok, n ap pale nan lòt videyo. Tchaw, tchaw, bye. Bonjou. Bonjou, bonswa ansanm avèk tout fanatik. Kòman nou ye? Nou anfòm? Ok, ansanm avèk tout moun ki konn ap sipòte m sou chanèl la, mwen voye yon gran salitasyon pou nou. Ok, ou menm k ap gad videyo sa, jounen jodi a, nou vin moutre w yon nouvo aplikasyon kapab fè djidje sou telefòn ou byen rapid. Wa, m kwè w enterese sou de videyo sa, ou kapab al jwe nenpòt kote ou gen bezwen ansanm avèk aplikasyon sa, ou kapab sikile nenpòt kote ou gen bezwen. Ok, ok, lè ki lè w tonbe sou videyo sa, pa bliye kite yon grenn like, pa bliye kite yon kòmantè, pa bliye kite yon grenn abòne. Ok, ban m avi w, di m ki kote w ap abite pou dekwa lè m ap fè videyo pou m kapab site non w nan pwochèn videyo nou pral fè yo. Ok, m kwè tout djidje yo la t ap renmen ke pou y al jwe nan yon pwogram tankou jan w wè moun sa yo ap pase a la. Waw, sa vrèman enteresan, mwen vle pou m kapab enfòme tout ti jèn yo nèt pou yo te kapab aprann bagay domèn djidje a. Ok, pou ka jwenn aplikasyon sa a, m ap kite nimewo m nan deskripsyon videyo a ansanm avèk nan minaliti videyo a, nou kapab pran nimewo m pou nou kapab ekri m pou nou kapab fè jan nou wè m ap fè sou ekran an la. Ok, apre nou fin travay, n ap pote bay entènèt resevwa pou nou, y ap resevwa tout bagay nou byen nòmal. E m kwè m ap enfòme nou byen, n ap jwenn tout nòt nou soti nòmal jis nou kapab al lakay nou jan nou vle, nou kapab sikile nenpòt kote nou gen bezwen. Ok, san pèdi tan kounye a, sa w konnen nou pral fè, nou pral ouvè nan videyo a, nou pral antre nan videyo a, ann al nan videyo a ansanm, e tant ou pran telefòn ou la, pa bliye like, pa bliye kòmantè. Wouyy, gad yon videyo Cross DJ, ann ale! Ok, ansanm avèk tout fanatik, jan nou te sot di l la, nou pral tanmen travay ansanm avèk aplikasyon nou, bagay nou ka wè, premyèman m ap monte sou aplikasyon an, li ban mwen pou m permitido, otorize, ok, n ap ale. Ok, m take sou permitido. Aplikasyon m nan pral ouvri. Mezanmi, men aplikasyon m nan m t ap pale nou an, aplikasyon m nan vrèman pwofesyonèl. Waw! Kiyès ki te renmen videyo sa a, k ap renmen pou videyo m nan sa a jounen jodi a la? Kiyès k ap renmen videyo m nan la? M ta vle ke moun nan, tout moun ta dwe renmen videyo m nan la nèt. Paske videyo m nan se sa nèt, videyo m nan orijinal e aplikasyon pwofesyonèl. M kwè tout moun nan mond lan t ap renmen gen aplikasyon sa sou telefòn li. Paske telefòn, aplikasyon sa se yon vrèman aplikasyon ou kapab jwe tout sa ou kapab gen bezwen. Ou ka al nan nenpòt simple ou vle, ok. Men ti simple pral nan mizik sa a la, ok. N ap swiv ansanm avè m. Men lòt la la ankò, n ap swiv, men yo. Pou n al nan mizik, ok. Nou pral pati ankò pou m moutre w men kote pou al nan simple. Mezanmi, n ap wè tout bagay yo diferan. Men ni, nan mitan la nou pral nan simple. Waw! Mezanmi, men simple nou yo. Ok, nou pral take youn nan simple yo pou nou wè. Ok, ban m moute volim telefòn mwen an. Mezanmi, m kwè gen bagay lakay la. Ay, Bondye! Ki nèg ki pa t ap renmen aplikasyon sa? Ki moun nan DJ yo pa t ap renmen aplikasyon sa? Si w wè gen yon DJ ki di konsa li pa renmen aplikasyon sa, se paske li poko konn jwe, se paske li pa konn sa ki anba men l. Mezanmi! Epi sa k pi nesesè ladan l ankò, li gen anpil sample. Ok, men kote nou ka al nan sample yo, n ap swiv la pou nou wè ansanm avè m. Mezanmi, nou ka al nan anpil sample. Wè, men ni. Ekran nou, nou ka wè la, se lè nou mande m li, lè m voye l ba nou, n ap wè kòman tout bagay ye, kòman tout bagay pwofesyonèl. Ok la, nou pral kenbe mizik ou a, si w bezwen kenbe mizik ou a la ansanm avè m, mezanmi, men ni. Men li la konsa, nou pral take pou sou li pou nou wè. Ok, nou wè li? Nou wè kòman bagay la ye? Nou wè akoz li pa gen mizik. Ok, ban m al dan nenpòt mizik pou nou ka wè ti bagay la. Ok, m p ap jwe mizik la non. M p ap jwe l. Poukisa? M pa vle gen dwa dotè. M p ap jwe mizik la non. Si m di m ap jwe mizik la, e nan manti m ye. Ok, bagay nou ka wè? Si m vle la, m ka kenbe ti mizik mwen. Nou tande? Mezanmi, si w ta vle tranble mizik ou a, ou ta vle pran mizik ou a fè brrrr. Ok, m pral montre w kote ou kapab fè sa. Gen moun ki kapab konnen, gen moun ki kapab konnen. Ok, m pral fè l la konsa, men ni. Ok, ban m fè l nan bò isi a pou nou ka plis konprann li pi byen, men ni. Men ni la. Ok, nou pral take sou li. Aprè nou fin take sou li, nou pral wè li. Si nou vle la, nou ka tanmen tranble mizik la. Se menm jan pou lòt bò a, men ni. Si m vle la, lè mizik la ap play la, w ap tranble l nòmal. Mezanmi, se aplikasyon sa m te vin ansanm avèk pou nou. Ok, anvan m ale, m gen yon nouvo bagay m pral prezante nou ankò anvan m ale. So, m kwè tout moun t ap renmen konn bagay sa. Ok, pou kapab fè tone play byen, m pral moutre w men sa pou dezaktive pou ka fè tone play byen. Ok, nou pral nan ti paramèt la anlè a la, mezanmi. Men ni n al nan ti paramèt la. Ok, m take sou paramèt la. Ok, lè w take sou paramèt la, ou wè sa, ki nenpòt aplikasyon w ta genyen, ou wè chak videyo m fè, m toujou mande pou yo dezaktive l. Men ni dezaktive sa, si w pa dezaktive, eskize m, se pa sa m t ap di fanatik yo. Eskize m, mezanmi, twò prese m twò prese paske videyo a long. Ok, men ni, men sa a la, tout moun ta dwe sipoze dezaktive l. Si w pa dezaktive l, lè w fè tone play, l ap rete fè tone play. Ok, m dezaktive pa m nan. Ya, kounye a la m kwè li plis pwofesyonèl. Ou wè lè w bezwen anrejistre mixtape w ap fè a oubyen remix w ap fè a, ou pral anrejistre l la konsa mezanmi. Swiv byen, nou pral anrejistre l la. Si w vle ou ka otorize l la kounye a pou mizik yo monte pou kont yo si dwèt ou fè w mal. Bagay sa yo lè w ap jwe DJ a. Ok, si w bezwen bay chanje bagay yo, tout bagay yo nèt, men tout entèfas yo la nèt. Ou konprann? Ok, si w vle chanje deck li, ou prale anlè a la, ou prale anlè a la, swiv ansanm avè m. Si w ta anvi chanje deck li, ou prale la, nan ti paramèt sa w wè a la, w ap klike sou li, epi w ap wè kote pou chanje deck li pa andedan. Ki fè m pa montre kòman pou chanje deck li, se paske videyo a ap pran twòp tan ki fè m pa fè sa pou nou. Mezanmi fanatik yo, kisa w t ap atann pou ta kite yon grenn abòne sou videyo sa? Ok, pa bliye ke lè w ap fè tone play, se sa yo plis itilize. Anba yo la, ou itilize sa, ansanm avèk play mizik la. Ou itilize de sa yo, e plis lòt ti bouton an. E lòt ti bouton ankò, ok, plis sa ankò, ou itilize yo pou ka fè tone play. Nou itilize yo pou nou ka fè tone play, mezanmi. Ki moun ki pa ta renmen gen fòm aplikasyon sa yo lakay nou? Waw, mezanmi fanatik yo, one love, one love, one love. N ap wè nan yon lòt videyo, konsa, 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 konsa. Ok, fanatik yo. M vrèman apresye jès nou. Mezanmi, pa bliye kite yon grenn abòne pou plis enfòmasyon. Si w bezwen aplikasyon sa a, pa bliye pran nimewo m nan finalite videyo a oubyen nan deskripsyon videyo a, n ap jwenn nimewo m pou nou kapab ekri m, pou m ka voye aplikasyon an pou nou. Se sèl fason nou ka jwenn li pi fasil. Ok? Pa bliye kite kòmantè pa w, pa bliye kite avni pa w la nan espas kòmantè a. Etan sa tou, di m ki kote w ap gade m, di m ki kote w ap swiv mwen, pou m ka kite yon gran salitasyon pou ou, pou lè m ap fè videyo m. Ok, bye, n ap wè nan yon lòt videyo konsa, konsa, konsa fanatik mwen yo. Ok, n ap pale, bye. Bonjou, bonswa, ansanm avèk tout moun. Kòman nou ye? Nou anfòm? Nan videyo jounen jodi a, telefòn ou pa sèl pou pran plezi, chat senpleman. Gen anpil nouvo bagay ou kapab aprann. Vini, rale kay ou, m pral enfòme w jounen jodi a. Se Lòknaye k ap pote nouvo videyo sa yo pou nou sou chanèl la. Ok, rale kay ou. M pral moutre w kòman ke w ka telechaje aplikasyon DJ Dodo ki te nouvo lontan sou telefòn ou. Ou wè w pa ka jwenn li, anben jounen jodi a frè m, ou tonbe sou videyo pa w la. Waw, kisa w t ap pretann pou ta kite yon grenn abòne, pou kite yon grenn like sou videyo sa a? Mezanmi, pa chat nan WhatsApp senpleman, paske sou entènèt la gen lajan. Vin aprann lajan, vin pran lajan nan bagay DJ yo. Ok, nou pral ouvri aplikasyon nou ansanm pou n al wè tout sa k ap pase, mezanmi, tout fanatik yo. Mwen renmen nou, ala ale, pa neglije kite yon grenn abòne, yon grenn like sou videyo sa. N ale, tchaw. Ok, mezanmi, anvan m ale, ban m pale tout moun. Nimewo m n ap jwenn li nan minalti videyo a, se nimewo m k ap pèmèt ke pou nou kapab jwenn aplikasyon DJ a. Ok, ansanm avèk tout fanatik, jan nou sot di l la, nou te di w nou n ap vin montre w aplikasyon DJ Dodo. Nou gentan ouvè entèfas aplikasyon an la byen rapid. Ok fanatik yo, m ap al montre nou kèk egzèsis ansanm avèk kèk moun ki poko konprann. Nou wè la, nou ka al dè mizik pou bò sa a la mezanmi, san ezite. Ou konprann? Nou ka al dè mizik pou bò sa a lè a la, san ezite. Ok, nou pral pati pou lòt bò ankò. Tout de bò yo se menm jan. Anlè a la lòt bò ankò pou al dè mizik pou bò sa bò isi a ankò mezanmi fanatik yo. M pa konn si nou wè ti flèch yo, si sa pa deranje nou, m kapab chanje bagay la koulè pou nou kapab wè yo byen rapid. Men ni, anlè a la, ou ka al dè mizik anlè a la, nan ti sin sa la, pou kapab wè kòman ou kapab fè tout bagay mache. Sa anlè a la ankò, pou al dè ankò. Pou fè tout bagay yo mache, eksetera. Ok fanatik yo, m pral montre w lè w bezwen fè tone play, men kisa pou dezaktive pou ka fè tone play ou a pi byen, pi mache, pi alèz. Ok, nou pral take sou ti sin paramèt la, byen rapid, fanatik mwen yo. Si nou enterese, nou pral take sou ti sin paramèt la. Ok, bagay nou pral take sou ti sin paramèt la la, men li nou pral take sou li pou nou wè kòman tout bagay pral mache. Apre w fin take sou ti sin paramèt la, li ouvè entèfas sa ba ou la konsa. Men kisa w pral dezaktive pou lè w pral fè tone play ou, pou w kapab fè tone play ou byen rapid. Ok, swiv byen, ou pral aktive sa la, ou pral dezaktive l, men li, n ap eskize, men n ap dezaktive sa pou lè w fè tone play la, pou l ka fè l byen rapid. Ok, m dezaktive l. Ok, si w bezwen otorize tout travay ou pral fè a, m kwè ke ou kapab teke la konsa, ou kapab fè menm bagay la, menm egzèsis la la konsa, ou mete l nan mitan pou kapab al fè. fè tout bagay ou gen bezwen an byen rapid. Ok ankò, si tankou ou gen bezwen anrejistre mizik w ap fè a, remix sa w ap fè a, kenenpòt sa w t ap fè a sou aplikasyon an, w ap teke la konsa, men ni, w ap teke la, epi pou kapab antre pou al fè tout bagay byen nòmal eksetera. Lè w teke sou li la, ou pral wè la, la konsa la, ou prale w ap teke sou li, lè w fin teke sou li la ou pral jwe, l ap tanmen record. Ok, si w ta bezwen chanje deck, mezanmi, anpil esplikasyon, videyo a ap long. Si w bezwen chanje deck, w ap annik ale la konsa, w ap al teke nan ti bagay paramèt sa a la, tankou sa nan ti logo paramèt sa a, epi l ap voye w pou al chanje deck. Mezanmi fanatik yo, so videyo a ap long ki fè ke mwen pa ka al chanje deck la ansanm avè nou. Mezanmi, kisa w t ap retann pou kite yon grenn abòne? Ok, m gentan montre nou kisa pou nou dezaktive pou lè n ap fè tonpley, pou tonpley nou an byen fèt. Ok, lè w bezwen al nan sampler, ou kapab al teke la konsa pou al nan bagay pou al fè sampler a la. Swiv byen, m teke sou li. Men tout bagay sampler yo moute. Sou pa w la, lè m voye l pou ou, l ap moute sampler yo nòmal. Ki fè l pa moute sou pa m nan, se paske mwen menm ki dezaktive l. Ok, w ap moute sampler, si w vle al met sampler ansanm avèk vwa w, ou pral fè tout bagay, eksetera. Ok, lè w ap jwe yon mizik, lè w bezwen retire volim, tankou bagay sa, si mizik w a mal jwe, ou kapab ale la konsa, w ale nan mitan an la, w ale w al teke pou kapab kontwole volim mizik ou a. Ok, nou pral byen swiv la. Ok, si tankou bezwen al mete efè nan mizik ou a, ou pral teke nan efè pou mete l. Men ni, byen rapid. M kwè w ka fè tout bagay la nòmal pou tou de bò yo. Ok, si tankou ou ta bezwen al fè tonpley la byen rapid, ou bezwen al byen travay, al byen fonksyone, men kisa w kapab fè? Ou pral teke la konsa pou fè tonpley la. Mezanmi, m kwè tout moun konn sa yo, ou te konn gen aplikasyon an deja. Men ni, epi si w bezwen fè mizik ou a tranble, bagay sa yo, si w bezwen fè mizik ou a tranble, m kapab pale w, men kisa w kapab fè pou mizik ou a kapab tranble. W ap oblije teke la konsa, men ni swiv byen. W ap teke la konsa, lè w teke sou li, y ap al montre tout opsyon yo ba ou nèt, epi w ap al jwe nòmal, men ni, w ap wè tout bagay yo la nòmal, se konsa w ka fè l. Mezanmi fanatik yo, kisa w ap retann pou kite yon grenn abòne, pou kite yon grenn like? Ki fè m pa monte mizik, paske videyo a gentan twò long, ki fè m pa monte mizik, e m pa vle gen dwa dotè sou chanèl mwen an, paske m pa vin ansanm avèk mixtape sou chanèl mwen an. Mezanmi fanatik yo, one love, n ap wè nan yon lòt videyo konsa konsa ankò, n ap byen jwe, n ap byen mennen, ansanm avèk tout travay ki pral fèt, eksetera. Mezanmi fanatik yo, m kwè nou t ap jwenn koze, si yo pa t ap ban m dwa dotè. Ok, bye. N ap pale nan lòt videyo konsa konsa ankò. Pa bliye abòne. N ap jwenn nimewo m nan minan ti videyo a pou nou kapab fè tout sa nou gen bezwen, eksetera, fanatik mwen yo. Bye, tchaw, n ap wè nan lòt videyo. Wey, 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 bonjou, bonswa, ansanm avèk tout frè m yo. Kòman nou ye? Nou anfòm? Nou tonbe sou chanèl pa nou an, ki se Lucknay, k ap vin ansanm avèk videyo teknoloji ki pou fè kè nou souri dèfwa. Waw! Mwen vrèman enterese lè m ap pale, m santi vokal mwen rive sou fanatik la, e vokal mwen rive sou tout entènèt la nèt, mezanmi. Silvouplè, lè ou tonbe sou videyo sa, ou gentan wè ke de kisa nou pale, silvouplè, pa bliye kite yon grenn abòne, yon grenn like. Paske sou rezo sosyo a, nou vin ansanm avèk yon pil videyo pou ou, byen rapid. Mezanmi fanatik yo, mwen renmen nou e m renmen travay la m ap fè pou nou anpil. M pa wè kisa m ka di de travay la ankò. Fanatik yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Nan videyo jounen jodi a, mwen vin ansanm avèk yon nouvo aplikasyon mwen vin prezante nou pou nou kapab fè DJ e pou nou kapab ranmase nòt nou byen rapid, mennen nan sant entènèt pou yo renmen tout sa n ap fè, epi rezilta nou ap soti nòmal san nou pa peye m yon goud pou sa. Ann ale! Ok, ansanm avèk tout fanatik mwen, aplikasyon nou ap ouvri. Nouvo aplikasyon DJ nou vin ansanm avèk pou jounen jodi a, jan nou te di w la, men ni. Aplikasyon sa a, si w gen bezwen l, w a kite nan kòmantè a di konsa ou gen bezwen aplikasyon an, mwen menm m ap vin ansanm avè l pou ou byen rapid. Aplikasyon sa a sou telefòn ou, waw, ou ka fè nenpòt sa w gen bezwen e nenpòt sa w nesesite. Ou wè pou mwen menm, m pral eseye fè yon travay pou nou kapab wè kisa m pral fè la. Ok, swiv byen. Mezanmi, si nou ta tande kèk ti bri nan videyo a, n a va eskize m. Paske gen kèk ti moun bò kote m nan, yo anmèdan menm. Ok. Men sa nou pral fè. Nou pral eseye pou nou wè kòman nou pral eseye top videyo nou. Nou wè tout, wè, tout sa nou wè la, tout enpòtan, tout itilize pou tout bagay nòmal. Mezanmi fanatik yo. M kwè ke nou ta dwe konprann tout sa m pral fè ansanm avè nou jounen jodi a, tout egzèsis. Ou konprann? Ok fanatik yo, san pèdi tan, fanatik yo, nou pral antre nan videyo a pou nou al tanmen fann anndan aplikasyon. Ok fanatik yo, nan tout videyo m, anvan ke m tanmen, m konn toujou al montre nou sa a la. Ok, nou pral take sou paramèt aplikasyon an, men ni, m take sou paramèt aplikasyon an, m pral montre nou kote pou nou, ok. Wè sa a la, fanatik yo, silvouplè, lè n ap fè mizik, lè n ap fè yon remix, dezaktive sa pou nou ka fè thumbnail nou byen, pou l ka rete nou pi byen. Tout aplikasyon mwen fè videyo, mwen toujou di nou dezaktive yo, paske lè nou dezaktive yo, l ap pi bon, thumbnail nou an ap soti plis orijinal, nou p ap redi. Ok, m dezaktive l. Aprè, an dezyèm pozisyon ankò. Lè nou bezwen anrejistre sa n ap fè a, n ap teke sou ti bagay sa anlè a la. Waw, w ap anrejistre sou aplikasyon an byen rapid, w ap fè tout travay ou yo mache nesesyèl. Ok, fanatik mwen yo, kisa w gen bezwen konnen ankò? Ou gen bezwen konnen kote pou al nan sample egzak. Ok, m kwè tout moun kapab konnen l, men ou konnen aplikasyon sa a, se yon nouvo aplikasyon, gen kèk moun ki ka poko tonbe sou li, ban m fè nou konnen. Ok, men kote ou ka ale pou al jwenn sample. W ap teke la kote w mete ti bagay la la, epi w ap teke sou li, epi, wè, men ni, men bagay sample, nòmal. Ok, nou pral teke pou lè w pral fè pye mizik. Mezanmi, gade byen, aplikasyon parèt piti pou nou ka tout kote m prale, men ni, w ap teke la pou wè, epi w pral fè pye mizik ou nòmal. Men ni, ok, mwen kòm m poko al nan mizik ki fè, wè, ou pa mizik la pa monte, ou pa ka fè pye mizik. Ok, mwen eseye al nan mizik pou nou wè. M pral eseye al nan mizik. Ok, m al nan mizik. M pral pran kinenpòt mizik, kinenpòt mizik. Pou dekwa la m pral fè pye a, ok, m teke sou ti bagay fè pye a. Ok, wè? Wè li menm. Je tou wè, wè, tout jan m vle m pase l bwèt la nèt. Se tout jan m vle m pase l bwèt. Tout jan m vle fè tout bagay mwen nèt, mwen fè l. Mezanmi fanatik yo, kisa w t ap pretann? Ok, lè w bezwen al kenbe mizik ou a pou w kapab fè thumbnail, se la yo kapab al kenbe l. Tande? Nou tande? Mezanmi fanatik yo, kisa nou ta pretann? Ok, lè nou bezwen al mete efè, mezanmi, se la nou kapab al mete efè, tout bagay sa yo, eksetera. Ok, si w bezwen aplikasyon sa a, di m nan kòmantè a, m ap voye l ba ou. Si ti tankou ou bezwen plis enfòmasyon toujou, m kapab kite nimewo telefòn mwen nan menm ti videyo sa a, nan deskripsyon videyo a. Tout moun kwè tout moun konn sa k rele deskripsyon, teke nan deskripsyon videyo a, w ap jwenn nimewo telefòn mwen byen rapid. Ou kapab ekri m pou w kapab jwenn aplikasyon sa a sou telefòn ou, pou w kapab fè travay pwofesyonèl nan mond lan. Mezanmi fanatik yo, mwen renmen nou anpil e tout bagay nòmal. Prezante m te vin prezante nou aplikasyon an, videyo a gentan long, m pa ka pran plis tan ankò. Ok fanatik mwen yo, one love ke mwen renmen nou anpil. N ap wè nan lòt videyo. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, paske se sou li m ap vin ansanm avèk tout travay yo pou nou, enfòmasyon yo. Fanatik mwen yo, guys, ok, n ap pale nan lòt videyo. Tchaw, tchaw, bye. Bonjou, bonswa, ansanm avèk tout moun. Kòman nou ye? Nou anfòm? Nan videyo jounen jodi a, telefòn ou pa sèl pou pran plezi, chat senpleman. Gen anpil nouvo bagay ou kapab aprann. Vini, rale kay ou, m pral enfòme w jounen jodi a. Se Lòknay k ap pote nouvo videyo sa yo pou nou sou chanèl la. Ok, rale kay ou. M pral moutre w kòman ke w ka telechaje aplikasyon DJ Dodo ki te nouvo lontan sou telefòn ou. Ou wè w pa ka jwenn li, anben jounen jodi a frè m, ou tonbe sou videyo pa w la. Waw, kisa w ta pretann pou ta kite yon grenn abòne, pou kite yon grenn like sou videyo sa a? Mezanmi, pa chat nan WhatsApp senpleman, paske sou entènèt la gen lajan. Vin aprann lajan, vin pran lajan nan bagay DJ yo. Ok, nou pral ouvri aplikasyon nou ansanm pou n al wè tout sa k ap pase, mezanmi, tout fanatik yo. Mwen renmen nou, ala ale, pa neglije kite yon grenn abòne, yon grenn like sou videyo sa a. N ale, tchaw! Ok, mezanmi, anvan m ale, ban m pale tout moun. Nimewo m n ap jwenn li nan menm ti videyo a, se nimewo m k ap pèmèt ke pou nou kapab jwenn aplikasyon DJ a. Ok, ansanm avèk tout fanatik, jan nou sot di l la, nou te di w nou n ap vin montre w aplikasyon DJ Dodo. Nou gentan ouvè entèfas aplikasyon an la byen rapid. Ok fanatik yo, m ap al montre nou kèk egzèsis ansanm avèk kèk moun ki poko konprann. Nou wè la, nou ka al mizik pou bò sa a la mezanmi, san ezite. Ou konprann? Nou ka al mizik pou bò sa a la la, san ezite. Ok, nou pral pati pou lòt bò ankò. Tout de bò yo se menm jan. Anlè a la lòt bò ankò pou al dè mizik pou bò sa bò isi a ankò mezanmi fanatik yo. M pa konn si nou wè ti flèch yo, si sa pa deranje nou, m kapab chanje bagay la koulè pou nou kapab wè yo byen rapid. Men ni, anlè a la ou ka al dè mizik anlè a la, nan ti sin sa la, pou kapab wè kòman ou kapab fè tout bagay mache. Sa anlè a la ankò pou al dè ankò. Pou fè tout bagay yo mache, eksetera. Ok fanatik yo, m pral montre w lè w bezwen fè tone play, men kisa pou dezaktive pou ka fè tone play ou a pi byen, pi mache, pi alèz. Ok, nou pral take sou ti sin paramèt la byen rapid fanatik mwen yo. Si nou enterese, nou pral teke sou ti sin paramèt la. Ok, bagay nou pral teke sou ti sin paramèt la la, men li nou pral teke sou li pou nou wè kòman tout bagay pral mache. Apre ou fin teke sou ti sin paramèt la, li ouvè entèfas sa ba ou la konsa. Men kisa ou pral dezaktive pou nou pral fè ton play ou, pou kapab fè ton play ou byen rapid. Ok, swiv byen, ou pral aktive sa la, ou pral dezaktive l, men li, n ap eskize, men n ap dezaktive sa pou nou fè ton play la, pou l ka fè l byen rapid. Ok, m dezaktive l. Ok, si w bezwen otorize tout travay ou pral fè a, m kwè ke ou kapab teke la konsa, ou kapab fè menm bagay la, menm egzèsis la la konsa, ou mete l nan mitan pou kapab al fè tout bagay ou gen bezwen an byen rapid. Ok, ankò, si tankou ou gen bezwen anrejistre mizik w ap fè a, remix sa w ap fè a, kenenpòt sa w ap fè a sou aplikasyon an, w ap teke la konsa, men li, w ap teke la, epi pou kapab antre pou al fè tout bagay byen nòmal, eksetera. Lè w teke sou li la, ou pral wè la, la konsa la, ou prale w ap teke sou li, lè w fin teke sou li, lè w pral jwe, l ap tanmen record. Ok, si w ta bezwen chanje deck, mezanmi, anpil esplikasyon, videyo a ap long. Si w bezwen chanje deck, w ap annik ale la konsa, w ap al teke nan ti bagay paramèt sa la, konsa nan ti logo paramèt sa, epi l ap voye w pou al chanje deck. Mezanmi fanatik yo, so videyo a ap long ki fè ke mwen pa ka al chanje deck la ansanm avè nou. Mezanmi, kisa w t ap retann pou kite yon grenn abòne? Ok, m gentan montre nou kisa pou nou dezaktive pou lè n ap fè ton play, pou ton play nou an byen fèt. Ok, lè w bezwen al nan sample, ou kapab al teke la konsa pou al nan bagay, pou al fè sample a la. Swiv byen, m teke sou li. Men tout bagay sample yo moute. Sou pa w la, lè m voye l pou ou, l ap moute sample yo nòmal. Ki fè l pa moute sample sou pa m nan, se paske mwen menm ki dezaktive l. Ok, w ap moute sample, si w vle met sample ansanm avèk vwa w, ou pral fè tout bagay, eksetera. Ok, lè w ap jwe yon mizik, lè w bezwen retire volim, tankou bagay sa, si mizik w a mal jwe, ou kapab ale la konsa, w ale nan mitan la, w ale, w al teke pou kapab kontwole volim mizik ou a. Ok, nou pral byen swiv la. Ok, si tankou bezwen al mete efè nan mizik ou a, ou pral teke nan efè pou mete l. Men ni byen rapid. Ou kwè ou ka fè tout bagay la nòmal pou tou de bò yo. Ok, si tankou ou ta bezwen al fè ton play la byen rapid, ou bezwen al byen travay, al byen fonksyone, men kisa w kapab fè? Ou pral teke la konsa pou fè ton play la. Mezanmi, kwè tout moun konn sa yo, te konn gen aplikasyon an deja. Men ni, epi si w bezwen fè mizik ou a tranble, bagay sa yo, si w bezwen fè mizik ou a tranble, m kapab pale w, men kisa w kapab fè pou mizik ou a kapab tranble. W ap oblije teke la konsa, men ni swiv byen, w ap teke la konsa, lè w teke sou li, y ap al montre tout opsyon yo ba ou nèt, epi w ap al jwe nòmal, men ni, w ap wè tout bagay yo la nòmal, se konsa w ka fè l. Mezanmi fanatik yo, kisa w ap retann pou kite yon grenn abòne, pou kite yon grenn like? Ki fè m pa monte mizik, paske videyo a gentan twò long, ki fè m pa monte mizik, e m pa vle gen dwa dotè sou chanèl mwen an, paske m pa vin ansanm avèk mixtape sou chanèl mwen an. Mezanmi fanatik yo, one love, n ap wè nan yon lòt videyo konsa konsa ankò, n ap byen jwe, n ap byen mennen, ansanm avèk tout travay ki pral fèt, eksetera. Mezanmi fanatik yo, m kwè nou t ap jwenn koze, si yo pa t ap ban m dwa dotè. Ok, bye. N ap pale nan yon lòt videyo konsa konsa ankò. Pa bliye abòne. N ap jwenn nimewo m nan minan ti videyo a pou nou kapab fè tout sa nou gen bezwen, eksetera, fanatik mwen yo. Bye, tchaw, n ap wè nan lòt videyo. Bonjou, bonswa, ansanm avèk tout moun. Kòman nou ye? Nou anfòm? Nan videyo jounen jodi a, telefòn ou pa sèl pou pran plezi, chat senpleman. Gen anpil nouvo bagay ou kapab aprann. Vini, rale kay ou, m pral enfòme w jounen jodi a. Se Lòknay k ap pote nouvo videyo sa yo pou nou sou chanèl la. Ok, rale kay ou. M pral moutre w kòman ke w ka telechaje aplikasyon DJ Dodo ki te nouvo lontan sou telefòn ou. Ou wè w pa ka jwenn li, anben jounen jodi a frè m, ou tonbe sou videyo pa w la. Waw, kisa w t ap pretann pou ta kite yon grenn abòne, pou kite yon grenn like sou videyo sa a? Mezanmi, pa chat nan WhatsApp senpleman, paske sou entènèt la gen lajan. Vin aprann lajan, vin pran lajan nan bagay DJ. Ok, nou pral ouvri aplikasyon nou ansanm pou n al wè tout sa k ap pase, mezanmi, tout fanatik yo. Mwen renmen nou, ann ale. Pa neglije kite yon grenn abòne, yon grenn like sou videyo sa a. N ale, tchaw. Ok, mezanmi, anvan m ale, ban m pale tout moun. Nimewo m n ap jwenn li nan minan ti videyo a, se nimewo m k ap pèmèt ke pou nou kapab jwenn aplikasyon DJ a. Ok, ansanm avèk tout fanatik, jan nou sot di l la, nou te di w nou t ap vin montre w aplikasyon DJ Dodo. Nou gentan ouvè entèfas aplikasyon an la byen rapid. Ok fanatik yo, m ap al montre nou kèk egzèsis ansanm avèk kèk moun ki poko konprann. Nou wè la, nou ka al nan mizik pou bò sa a la mezanmi, san ezite. Ou konprann? Nou ka al nan mizik pou bò sa a la, san ezite. Ok, nou pral pati pou lòt bò ankò. Tout de bò yo se menm jan. Anlè a la lòt bò ankò pou al dèyè mizik, pou bò sa bò isi a ankò mezanmi fanatik yo. M pa konn si nou wè ti flèch yo, si sa pa deranje nou, m kapab chanje bagay la koulè pou nou kapab wè yo byen rapid. Men ni, anlè a la, ou ka al dèyè mizik anlè a la, nan ti sin sa la, pou kapab wè kòman ou kapab fè tout bagay mache. Sa anlè a la ankò, pou al dèyè ankò. Pou fè tout bagay yo mache, eksetera. Ok fanatik yo, m pral moutre w lè w bezwen fè Toon Play, men kisa pou dezaktive pou ka fè Toon Play ou a pi byen, pi mache, pi alèz. Ok, nou pral take sou ti sin paramèt la, byen rapid, fanatik mwen yo. Si nou enterese, nou pral take sou ti sin paramèt la. Ok, bagay nou pral take sou ti sin paramèt la la, men ni nou pral take sou li pou nou wè kòman tout bagay pral mache. Apre ou fin take sou ti sin paramèt la, li ouvè entèfas sa ba ou la konsa. Men kisa ou pral dezaktive pou lè ou pral fè Toon Play ou, pou kapab fè Toon Play ou byen rapid. Ok, swiv byen, ou pral aktive sa la, ou pral dezaktive l, men ni, n ap eskize, men n ap dezaktive sa pou lè w fè Toon Play la, pou l ka fè l byen rapid. Ok, m dezaktive l. Ok, si w bezwen otorize tout travay ou pral fè a, m kwè ke ou kapab teke la konsa, ou kapab fè menm bagay la, menm egzèsis la la konsa, ou mete l nan mitan pou kapab al fè tout bagay ou gen bezwen an byen rapid. Ok, ankò, si tankou ou gen bezwen anrejistre mizik w ap fè a, remix sa w ap fè a, kenenpòt sa w ap fè a sou aplikasyon an, w ap teke la konsa, men ni, w ap teke la, epi pou kapab antre pou al fè tout bagay byen nòmal, eksetera. Lè w teke sou li la, ou pral wè la, la konsa la, ou prale w ap teke sou li, lè w fin teke sou li, lè w pral jwe, l ap tanmen record. Ok, si w ta bezwen chanje deck, mezanmi, anpil esplikasyon, videyo a ap long. Si w bezwen chanje deck, w ap annik ale la konsa, w ap al teke nan ti bagay paramèt sa la, tankou sa, nan ti logo paramèt sa, epi l ap voye w pou al chanje deck. Mezanmi fanatik yo, so videyo a ap long ki fè ke mwen pa ka al chanje deck la ansanm avè nou. Mezanmi, kisa w t ap retann pou kite yon grenn abòne? Ok, m gentan montre nou kisa pou nou dezaktive pou lè n ap fè Toon Play, pou Toon Play nou an byen fèt. Ok, lè w bezwen al nan sample, ou kapab al teke la konsa pou al nan bagay, pou al fè sample a la. Swiv byen, m teke sou li. Men tout bagay sample yo moute. Sou pa w la, lè m voye l pou ou, l ap moute sample yo nòmal. Ki fè l pa moute sample sou pa m nan, se paske mwen menm ki dezaktive l. Ok, w ap moute sample, si w vle al met sample ansanm avèk vwa w, ou pral fè tout bagay, eksetera. Ok, lè w ap jwe yon mizik, lè w bezwen retire volim, tankou bagay sa, si mizik ou a mal jwe, ou kapab ale la konsa, w ale nan mitan an la, w ale, w al teke, pou kapab kontwole volim mizik ou a. Ok, nou pral byen swiv la. Ok, si tankou bezwen al mete efè nan mizik ou a, ou pral teke nan efè pou mete l. Men ni, byen rapid. Ou kwè w ka fè tout bagay la nòmal pou tou de bò yo. Ok, si tankou ou ta bezwen al fè Toon Play la byen rapid, ou bezwen al byen travay, al byen fonksyone, men kisa w kapab fè? Ou pral teke la konsa pou fè Toon Play la. Mezanmi, kwè tout moun konn sa yo, te konn gen aplikasyon an deja. Men ni, epi si w bezwen fè mizik ou a tranble, bagay sa yo, si w bezwen fè mizik ou a tranble, m kapab pale w, men kisa w kapab fè pou mizik ou a kapab tranble. W ap oblije teke la konsa, men ni swiv byen, w ap teke la konsa, lè w teke sou li, y ap al montre tout opsyon yo ba ou nèt, epi w ap al jwe nòmal, men ni, w ap wè tout bagay yo la nòmal, se konsa w ka fè l. Mezanmi fanatik yo, kisa w ap retann pou kite yon grenn abòne, pou kite yon grenn like? Ki fè m pa monte mizik, paske videyo a gentan twò long, ki fè m pa monte mizik, e m pa vle gen dwa dotè sou chanèl mwen an, paske m pa vin ansanm avèk mixtape sou chanèl mwen an. Mezanmi fanatik yo, one love, n ap wè nan yon lòt videyo konsa konsa ankò, n ap byen jwe, n ap byen mennen, ansanm avèk tout travay ki pral fèt, eksetera, mezanmi fanatik yo. M kwè nou t ap jwenn koze, si yo pa t ap ban m dwa dotè. Ok, bye. N ap pale nan yon lòt videyo konsa konsa ankò. Pa bliye abòne. N ap jwenn nimewo m nan minan ti videyo a pou nou kapab fè tout sa nou gen bezwen, eksetera, fanatik mwen yo. Bye, tchaw, n ap wè nan lòt videyo. Wi, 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 bonjou, bonswa, ansanm avèk tout frè m yo. Kòman nou ye? Nou anfòm? Nou tonbe sou chanèl pa nou an, ki se Lucknay, k ap vin ansanm avèk videyo teknoloji ki pou fè kè nou souri dèfwa. Waw! Mwen vrèman enterese lè m ap pale, m santi vokal mwen rive sou fanatik la, e vokal mwen rive sou tout entènèt la nèt, mezanmi. Silvouplè, lè ou tonbe sou videyo sa, ou gentan wè ke de kisa nou pale, silvouplè, pa bliye kite yon grenn abòne, yon grenn like. Paske sou rezo sosyo a, nou vin ansanm avèk. avèk yon pil videyo pou ou byen rapid. Mezanmi fanatik yo, mwen renmen nou e m renmen travay la m ap fè pou nou anpil. M pa wè kisa m ka di de travay la ankò. Fanatik yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Nan videyo jounen jodi a, mwen vin ansanm avèk yon nouvo aplikasyon mwen vin prezante nou pou nou kapab fè djidje e pou nou kapab ranmase nòt nou byen rapid mennen nan sant entènèt pou yo renmen tout sa n ap fè epi rezilta nou ap soti nòmal san nou pa peye yon goud pou sa. Ann ale! Ok, ansanm avèk tout fanatik mwen, aplikasyon nou ap ouvri. Nouvo aplikasyon Djidje nou vin ansanm avèk pou jounen jodi a, jan nou te di w la, men ni. Aplikasyon sa a, si w gen bezwen l, w a kite nan kòmantè a di konsa ou gen bezwen aplikasyon an, mwen menm m ap vin ansanm avè l pou ou byen rapid. Aplikasyon sa a sou telefòn ou, waw, ou ka fè nenpòt sa w gen bezwen e nenpòt sa w nesesite. Ou wè pou mwen menm, m pral eseye fè yon travay pou nou kapab wè kisa m pral fè la. Ok, swiv byen. Mezanmi, si nou ta tande kèk ti bri nan videyo a, n a va eskize m. Paske gen kèk ti moun bò kote m nan, yo anmèdan men. Ok. Men sa nou pral fè. M pral eseye pou nou wè kòman nou pral eseye top videyo nou. Nou wè tout dwèt, tout sa nou wè la, tout enpòtan, tout itilize pou tout bagay nòmal. Mezanmi fanatik yo. M kwè ke nou ta dwe konprann tout sa m pral fè ansanm avè nou jounen jodi a, tout egzèsis. Ou konprann? Ok fanatik yo, san pèdi tan, fanatik yo, nou pral antre nan videyo a pou nou al tanmen fann andan aplikasyon. Ok fanatik yo, nan tout videyo m, anvan ke m tanmen, m konn toujou al montre nou sa a la. Ok, nou pral take sou paramèt aplikasyon an, men ni, nou take sou paramèt aplikasyon an, m pral montre nou kote pou nou, ok. Ou wè sa a la, fanatik yo, silvouplè, lè n ap fè mizik, lè n ap fè yon remix, dezaktive sa pou nou ka fè thumbnail nou byen, pou l ka rete nou pi byen. Tout aplikasyon mwen fè videyo, mwen toujou di nou dezaktive yo, paske lè nou dezaktive yo, l ap pi bon, thumbnail nou an ap soti plis orijinal, nou p ap redi. Ok, m dezaktive l. Aprè, dezyèm pozisyon ankò. Lè nou bezwen anrejistre sa n ap fè a, n ap teke sou ti bagay sa anlè a la. Waw, w ap anrejistre sou aplikasyon an byen rapid, w ap fè tout travay ou yo mache nesesyèl. Ok, fanatik mwen yo, kisa w gen bezwen konnen ankò? Ou gen bezwen konnen kote pou al danse plen egzak. Ok, m kwè tout moun kapab konnen l, men ou konnen aplikasyon sa a, se yon nouvo aplikasyon, gen kèk moun ki ka poko tonbe sou li, ban m fè nou konnen. Ok, men kote ou ka ale pou al jwenn sample. W ap teke la kote w mete ti bagay la la, epi w ap teke sou li, epi, wè, men ni, men bagay sample, nòmal. Ok, nou pral teke pou lè w pral fè pye mizik. Mezanmi, gade byen, aplikasyon parèt piti pou nou ka tout kote m prale, men ni, w ap teke la pou wè, epi w pral fè pye mizik ou nòmal. Men ni, ok, mwen kòm m poko al nan mizik ki fè, wè, ou pa mizik la pa monte, ou pa ka fè pye mizik. Ok, mwen eseye al nan mizik pou nou wè. M pral eseye al nan mizik. Ok, m al nan mizik. M pral pran kinenpòt mizik, kinenpòt mizik. Pou dekwa la m pral fè pye a, ok, m teke sou ti bagay fè pye a. Ok, wè? Wè li men ni. Je tou wè, wè, tout jan m vle m pase l bwèt la nèt. Se tout jan m vle m pase l bwèt. Tout jan m vle fè tout bagay mwen nèt, mwen fè l. Mezanmi fanatik yo, kisa w ka pretann? Ok, lè w bezwen al kenbe mizik ou a pou w kapab fè thumbnail, se la yo kapab al kenbe l. Tande? Nou tande? Mezanmi fanatik yo, kisa nou ta pretann? Ok, lè nou bezwen al mete efè, mezanmi, se la nou kapab al mete efè, tout bagay sa yo, eksetera. Ok, si w bezwen aplikasyon sa a, di m nan kòmantè a, m ap voye l ba ou. Si tankou ou bezwen plis enfòmasyon toujou, m kapab kite nimewo telefòn mwen nan menm ti videyo sa a, nan deskripsyon videyo a. Tout moun kwè tout moun konn sa k rele deskripsyon. Teke nan deskripsyon videyo a, w ap jwenn nimewo telefòn mwen byen rapid. Ou kapab ekri m pou w kapab jwenn aplikasyon sa a sou telefòn ou, pou w kapab fè travay pwofesyonèl nan mond lan. Mezanmi fanatik yo, mwen renmen nou anpil e tout bagay nòmal. Prezante m te vin prezante nou aplikasyon an, videyo a gentan long, m pa ka pran plis tan ankò. Ok fanatik mwen yo, one love ke mwen renmen nou anpil. N ap wè nan lòt videyo. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, paske se sou li m ap vin ansanm avèk tout travay yo pou nou, enfòmasyon. Fanatik mwen yo, guys, ok, n ap pale nan lòt videyo. Tchaw, tchaw, bye. Wi, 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 bonjou, bonswa, ansanm avèk tout frè m yo. Kòman nou ye? Nou anfòm? Nou tonbe sou chanèl pa nou an, ki se Lucknay, k ap vin ansanm avèk videyo teknoloji ki pou fè kè nou souri dèfwa. Waw! Mwen vrèman enterese lè m ap pale, m santi vokal mwen rive sou fanatik la, e vokal mwen rive sou tout entènèt la nèt, mezanmi. Silvouplè, lè ou tonbe sou videyo sa, ou gentan wè ke de kisa nou pale, silvouplè, pa bliye kite yon grenn abòne, yon grenn like. Paske sou rezo sosyo a, nou vin ansanm avèk. anpil videyo pou ou byen rapid. Mezanmi fanatik yo, mwen renmen nou e m renmen travay la m ap fè pou nou anpil. M pa wè kisa m ka di de travay la ankò. Fanatik yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Nan videyo jounen jodi a, mwen vin ansanm avèk yon nouvo aplikasyon mwen vin prezante nou pou nou kapab fè djidje e pou nou kapab ranmase nòt nou byen rapid, mennen nan sant entènèt pou yo renmen tout sa n ap fè, epi rezilta nou ap soti nòmal san nou pa peye m yon goud pou sa. Ann ale! Ok, ansanm avèk tout fanatik mwen, aplikasyon nou ap ouvri. Nouvo aplikasyon Djidje nou vin ansanm avèk pou jounen jodi a, jan nou te di w la, men ni. Aplikasyon sa a, si w gen bezwen l, w a kite nan kòmantè a di konsa ou gen bezwen aplikasyon an, mwen menm m ap vin ansanm avè l pou ou byen rapid. Aplikasyon sa a sou telefòn ou, waw, ou ka fè nenpòt sa w gen bezwen e nenpòt sa w nesesite. Ou wè pou mwen menm, m pral eseye fè yon travay pou nou kapab wè kisa m pral fè la. Ok, swiv byen. Mezanmi, si nou ta tande kèk ti bri nan videyo a, n a va eskize m. Paske gen kèk ti moun bò kote m nan, yo anmèdan menn. Ok. Men sa nou pral fè. Nou pral eseye pou nou wè kòman nou pral eseye top videyo nou. Nou wè tout, wè, tout sa nou wè la, tout enpòtan, tout itilize pou tout bagay nòmal. Mezanmi fanatik yo. M kwè ke nou ta dwe konprann tout sa m pral fè ansanm avè nou jounen jodi a, tout egzèsis. Ou konprann? Ok fanatik yo, san pèdi tan, fanatik yo, nou pral antre nan videyo a pou nou al tanmen fann andan aplikasyon. Ok fanatik yo, nan tout videyo m, anvan ke m tanmen, m konn toujou al montre nou sa a la. Ok, nou pral take sou paramèt aplikasyon an, men ni, m take sou paramèt aplikasyon an, m pral montre nou kote pou nou, ok. Ou wè sa a la, fanatik yo, silvouplè, lè n ap fè mizik, lè n ap fè yon remix, dezaktive sa pou nou ka fè thumbnail nou byen, pou l ka rete nou pi byen. Tout aplikasyon mwen fè videyo, mwen toujou di nou dezaktive yo, paske lè nou dezaktive yo, l ap pi bon, thumbnail nou an ap soti plis orijinal, nou p ap redi. Ok, m dezaktive l. Aprè, an dezyèm pozisyon ankò, lè nou bezwen anrejistre sa n ap fè a, n ap teke sou ti bagay sa anlè a la. Waw, w ap anrejistre sou aplikasyon an byen rapid, w ap fè tout travay ou yo mache nesesyèl. Ok, fanatik mwen yo, kisa w gen bezwen konnen ankò? Ou gen bezwen konnen kote pou al nan Simple egzak. Ok, m kwè tout moun kapab konnen l, men ou konnen aplikasyon sa a, se yon nouvo aplikasyon, gen kèk moun ki ka poko tonbe sou li, ban m fè nou konnen. Ok, men kote ou ka ale pou al jwenn Simple. W ap teke la kote w mete ti bagay la la, epi w ap teke sou li, epi, wè, men ni, men bagay Simple, nòmal. Ok, nou pral teke pou lè w pral fè pye mizik. Mezanmi, gade byen, aplikasyon parèt piti pou nou ka tout kote m prale, men ni, w ap teke la pou wè, epi w pral fè pye mizik ou nòmal. Men ni, ok, mwen kòm m poko al nan mizik ki fè, wè, ou pa mizik la pa monte, ou pa ka fè pye mizik. Ok, mwen eseye al nan mizik pou nou wè. M pral eseye al nan mizik. Ok, m al nan mizik. M pral pran kinenpòt mizik, kinenpòt mizik. Pou de ka la m pral fè pye a, ok, m teke sou ti bagay fè pye a. Ok, wè? Wè li men. Je tou wè, wè, tout jan m vle m pase l bwèt la nèt. Se tout jan m vle m pase l bwèt. Tout jan m vle fè tout bagay mwen nèt, mwen fè l. Mezanmi fanatik yo, kisa w t ap pretann? Ok, lè w bezwen al kenbe mizik ou a pou w kapab fè thumbnail, se la yo kapab al kenbe l. Tande? Nou tande? Mezanmi fanatik yo, kisa nou t ap pretann? Ok, lè nou bezwen al mete efè, mezanmi, se la nou kapab al mete efè, tout bagay sa yo, eksetera. Ok, si w bezwen aplikasyon sa a, di m nan kòmantè a, m ap voye l ba ou. Si w ti tankou ou bezwen plis enfòmasyon toujou, m kapab kite nimewo telefòn mwen nan menm ti videyo sa a, nan deskripsyon videyo a. Tout moun kwè tout moun konn sa k rele deskripsyon, teke nan deskripsyon videyo a, w ap jwenn nimewo telefòn mwen byen rapid. Ou kapab ekri m pou w kapab jwenn aplikasyon sa a sou telefòn ou, pou w kapab fè travay pwofesyonèl nan mond lan. Mezanmi fanatik yo, mwen renmen nou anpil e tout bagay nòmal. Prezante m te vin prezante nou aplikasyon an, videyo a gentan long, m pa ka pran plis tan ankò. Ok fanatik mwen yo, one love ke mwen renmen nou anpil. N ap wè nan lòt videyo. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, paske se sou li m ap vin ansanm avèk tout travay yo pou nou, enfòmasyon. Fanatik mwen yo, guys, ok, n ap pale nan lòt videyo. Tchaw, tchaw, bye. Bonjou, bonswa, ansanm avèk tout moun. Kòman nou ye? Nou anfòm? Nan videyo jounen jodi a, telefòn ou pa sèl pou pran plezi, chat senpleman. Gen anpil nouvo bagay ou kapab aprann. Vini, rale kay ou, m pral enfòme w jounen jodi a. Se Lòk Naye k ap pote nouvo videyo sa yo pou nou sou chanèl la. Ok, rale kay ou. M pral moutre w kòman ke w ka telechaje aplikasyon DJ Dodo ki te nouvo lontan sou telefòn ou. Ou wè w pa ka jwenn li, anben jounen jodi a frè m, ou tonbe sou videyo pa w la. Waw, kisa w t ap pretann pou ta kite yon grenn abòne, pou kite yon grenn like sou videyo sa a? Mezanmi, pa chat nan WhatsApp senpleman, paske sou entènèt la gen lajan. Vin aprann lajan, vin pran lajan nan bagay DJ yo. Ok, nou pral ouvri aplikasyon nou ansanm pou n al wè tout sa k ap pase, mezanmi, tout fanatik yo. Mwen renmen nou, ala ale, pa neglije kite yon grenn abòne, yon grenn like sou videyo sa a. N ale, tchaw! Ok, mezanmi, anvan m ale, ban m pale tout moun. Nimewo m n ap jwenn li nan men ti videyo a, se nimewo m k ap pèmèt ke pou nou kapab jwenn aplikasyon DJ a. Ok, ansanm avèk tout fanatik, jan nou sot di l la, nou te di w nou n ap vin montre w aplikasyon DJ Dodo. Nou gentan ouvè entèfas aplikasyon an la byen rapid. Ok fanatik yo, m pral montre nou kèk egzèsis ansanm avèk kèk moun ki poko konprann. Nou wè la, nou ka al dè mizik pou bò sa a la mezanmi, san ezite. Ou konprann? Nou ka al dè mizik pou bò sa a la la, san ezite. Ok, nou pral pati pou lòt bò a ankò. Tout de bò yo se menm jan. Anlè a la lòt bò a ankò pou al dè mizik pou bò sa bò isi a ankò mezanmi fanatik yo. M pa konn si nou wè ti flèch yo, si sa pa deranje nou, m kapab chanje bagay la koulè pou nou kapab wè yo byen rapid. Men ni, anlè a la, ou ka al dè mizik anlè a la, nan ti sin sa la, pou kapab wè kòman ou kapab fè tout bagay mache. Sa anlè a la ankò, pou al dè ankò. Pou fè tout bagay yo mache, eksetera. Ok fanatik yo, m pral montre w lè w bezwen fè tone play, men kisa pou dezaktive pou ka fè tone play ou a pi byen, pi mache, pi alèz. Ok, nou pral take sou ti sin paramèt la, byen rapid, fanatik mwen yo. Si nou enterese, nou pral take sou ti sin paramèt la. Ok, bagay nou pral take sou ti sin paramèt la la, men li nou pral take sou li pou nou wè kòman tout bagay pral mache. Apre w fin take sou ti sin paramèt la, li ouvè entèfas sa ba ou la konsa. Men kisa w pral dezaktive pou lè w pral fè tone play ou, pou w kapab fè tone play ou byen rapid. Ok, swiv byen, ou pral aktive sa la, ou pral dezaktive l, men li, n ap eskize, men n ap dezaktive sa pou lè w fè tone play la, pou l ka fè l byen rapid. Ok, m dezaktive l. Ok, si w bezwen otorize tout travay ou pral fè a, m kwè ke ou kapab teke la konsa, ou kapab fè menm bagay la, menm egzèsis la la konsa, ou mete l nan mitan pou w kapab al fè tout bagay ou gen bezwen an byen rapid. Ok, ankò, si tankou ou gen bezwen anrejistre mizik w ap fè a, remix sa w ap fè a, kenenpòt sa w t ap fè a sou aplikasyon an, w ap teke la konsa, men li, w ap teke la, epi pou kapab antre pou al fè tout bagay byen nòmal, eksetera. Lè w teke sou li la, ou pral wè la, la konsa la, ou prale w ap teke sou li, lè w fin teke sou li, lè w pral jwe, l ap tanmen record. Ok, si w ta bezwen chanje deck, mezanmi, anpil esplikasyon, videyo a ap long. Si w bezwen chanje deck, w ap annik ale la konsa, w ap al teke nan ti bagay paramèt sa a la, tankou sa, nan ti logo paramèt sa a, epi l ap voye w pou al chanje deck. Mezanmi fanatik yo, so videyo a ap long ki fè ke mwen pa ka al chanje deck la ansanm avè nou. Mezanmi, kisa w ta pretann pou kite yon grenn abòne? Ok, m gentan montre nou kisa pou nou dezaktive pou lè n ap fè tone play, pou tone play nou an byen fèt. Ok, lè w bezwen al dè sample, ou kapab al teke la konsa pou al dè bagay, pou al fè sample a la. Swiv byen, m teke sou li. Men tout bagay sample yo moute. Sou pa w la, lè m voye l pou ou, l ap moute sample yo nòmal. Ki fè l pa moute sample sou pa m nan, se paske mwen menm ki dezaktive l. Ok, w ap moute sample, si w vle met sample ansanm avèk vwa w, ou pral fè tout bagay, eksetera. Ok, lè w ap jwe yon mizik, lè w bezwen retire volim, tankou bagay sa, si mizik ou a mal jwe, ou kapab ale la konsa, w ale nan mitan an la, w ale, w al teke, pou kapab kontwole volim mizik ou a. Ok, nou pral byen swiv la. Ok, si tankou bezwen al mete efè nan mizik ou a, ou pral teke nan efè pou mete l. Men ni, byen rapid. M kwè w ka fè tout bagay la nòmal pou tou de bò yo. Ok, si tankou ou ta bezwen al fè tone play la byen rapid, ou bezwen al byen travay, al byen fonksyone, men kisa w kapab fè? Ou pral teke la konsa pou fè tone play la. Mezanmi, m kwè tout moun konn sa yo, depi ou te konn gen aplikasyon an deja. Men ni, epi si w bezwen fè mizik ou a tranble, bagay sa yo, si w bezwen fè mizik ou a tranble, m kapab pale w, men kisa w kapab fè pou mizik ou a kapab tranble. W ap oblije teke la konsa, men ni swiv byen, w ap teke la konsa, lè w teke sou li, y ap al montre tout opsyon yo ba ou nèt, epi w ap al jwe nòmal, men ni, w ap wè tout bagay yo la nòmal, se konsa w ka fè l. Mezanmi fanatik yo, kisa w pretann pou kite yon grenn abòne, pou kite yon grenn like? Ki fè m pa monte mizik, paske videyo a gentan twò long, ki fè m pa monte mizik, e m pa vle gen dwa dotè sou chanèl mwen an, paske m pa vin ansanm avèk mixtape sou chanèl mwen an. Mezanmi fanatik yo, one love, n ap wè nan yon lòt videyo konsa konsa ankò, n ap byen jwe, n ap byen mennen, ansanm avèk tout travay ki pral fèt, eksetera, mezanmi fanatik yo. M kwè nou t ap jwenn koze. ke yo pa t ban m dwa dotè. Ok, bye. N ap pale nan lòt videyo konsa konsa ankò. Pa bliye abòne. N ap jwenn nimewo m nan minnay ti videyo a pou nou kapab fè tout sa nou gen bezwen, eksetera, fanatik mwen yo. Bye, tchaw, n ap wè nan lòt videyo. Bonjou, bonswa ansanm avèk tout fanatik. Kòman nou ye? Nou anfòm? Ok, ansanm avèk tout moun ki konn ap sipòte m sou chanèl la, mwen voye yon gran salitasyon pou nou. Ok, ou menm k ap gad videyo sa, jounen jodi a, nou vin moutre w yon nouvo aplikasyon kapab fè djidje sou telefòn ou byen rapid. Ou menm k ap enterese sou de videyo sa, ou kapab al jwe nenpòt kote ou gen bezwen ansanm avèk aplikasyon sa, ou kapab sikile nenpòt kote ou gen bezwen. Ok, ok, lè ki lè w tonbe sou videyo sa, pa bliye kite yon grenn like, pa bliye kite yon kòmantè, pa bliye kite yon grenn abòne. Ok, ban m avi w, di m ki kote w ap abite pou dekwa lè m ap fè videyo pou m kapab site non w nan pwochèn videyo nou pral fè yo. Ok, m kwè tout djidje yo la t ap renmen ke pou y al jwe nan yon pwogram tankou jan w wè moun sa yo ap pase a la. Waw, sa vrèman enteresan, mwen vle pou m kapab enfòme tout ti jèn yo nèt pou yo te kapab aprann bagay domèn djidje a. Ok, pou ka jwenn aplikasyon sa a, m ap kite nimewo m nan deskripsyon videyo a ansanm avèk nan minnay ti videyo a, nou kapab pran nimewo m pou nou kapab ekri m pou nou kapab fè jan nou wè m ap fè sou ekran an la. Ok, apre nou fin travay, n ap pote bay entènèt resevwa pou nou, y ap resevwa tout bagay nou byen nòmal. E m kwè m ap enfòme nou byen, n ap jwenn tout nòt nou soti nòmal jis nou kapab al lakay nou jan nou vle, nou kapab sikile nenpòt kote nou gen bezwen. Ok, san pèdi tan kounye a, sa w konnen nou pral fè, nou pral ouvè nan videyo a, nou pral antre nan videyo a, ann al nan videyo a ansanm, e tant ou pran telefòn ou la, pa bliye like, pa bliye kòmantè. Wouyy, gad yon videyo Cross DJ, ann ale! Ok, ansanm avèk tout fanatik, jan nou te sot di l la, nou pral tanmen travay ansanm avèk aplikasyon nou, bagay nou ka wè, premyèman m ap moute sou aplikasyon an, li ban mwen pou m permitido, otorize, ok, n ap ale. Ok, m take sou permitido. Aplikasyon m nan pral ouvri. Mezanmi, men aplikasyon m nan m t ap pale nou an, aplikasyon m nan vrèman pwofesyonèl. Waw! Kiyès ki te renmen videyo sa a, k ap renmen pou videyo m nan sa a jounen jodi a la? Kiyès k ap renmen videyo m nan la? M ta vle ke moun nan, tout moun ta dwe renmen videyo m nan la nèt. Paske videyo m nan se sa nèt, videyo m nan orijinal e aplikasyon pwofesyonèl. M kwè tout moun nan mond lan t ap renmen gen aplikasyon sa sou telefòn li. Paske telefòn, aplikasyon sa se yon vrèman aplikasyon kapab jwe tout sa w kapab gen bezwen. Ou ka al nan nenpòt simple ou vle, ok. Men ti simple de mizik sa a la, ok. N ap swiv ansanm avè m. Men lòt la la ankò, n ap swiv, men yo. Pou n al nan mizik, ok. Nou pral pati ankò pou m moutre w men kote pou al nan simple. Mezanmi, n ap wè tout bagay yo diferan. Men ni, nan mitan la nou pral nan simple. Waw! Mezanmi, men simple nou yo. Ok, nou pral take youn nan simple yo pou nou wè. Ok, ban m moute volim telefòn mwen an. Mezanmi, m kwè gen bagay lakay la. Ay, Bondye! Ki nèg ki pa t ap renmen aplikasyon sa? Ki moun nan DJ yo pa t ap renmen aplikasyon sa? Si w wè gen yon DJ ki di konsa li pa renmen aplikasyon sa, se paske li poko konn jwe, se paske li pa konn sa ki anba men l. Mezanmi! Epi sa k pi nesesè ladan l ankò, li gen anpil sample. Ok, men kote nou ka al nan sample yo, n ap swiv la pou nou wè ansanm avè m. Mezanmi, nou ka al nan anpil sample. Wè, men ni. Ekran nou, nou ka wè la, se lè nou mande m li, lè m voye l ba nou, n ap wè kòman tout bagay ye, kòman tout bagay pwofesyonèl. Ok la, lè w pral kenbe mizik ou a, si w bezwen al kenbe mizik ou a la ansanm avè m, mezanmi, men ni. Men li la konsa, nou pral take pou sou li pou nou wè. Ok, nou wè li? Nou wè kòman bagay la ye? Nou wè akoz li pa gen mizik. Ok, ban m al dan nenpòt mizik pou nou ka wè ti bagay la. Ok, m p ap jwe mizik la non. M p ap jwe l. Poukisa? M pa vle gen dwa dotè. M p ap jwe mizik la non. Si m di m ap jwe mizik la, e nan manti m ye. Ok, bagay nou ka wè? Si m vle la, m ka kenbe ti mizik mwen. Nou tande? Mezanmi, si w ta vle tranble mizik ou a, ou ta renmen pran mizik ou a fè brrrr. Ok, m pral montre w kote w kapab fè sa. Gen moun ki kapab konnen, gen moun ki kapab konnen. Ok, m pral fè l la konsa, men ni. Ok, ban m fè l nan bò isi a pou nou ka plis konprann li pi byen, men ni. Men ni la. Ok, nou pral take sou li. Aprè nou fin take sou li, nou pral wè li. Si nou vle la, nou ka tanmen tranble mizik la. Se menm jan pou lòt bò a, men ni. Si m vle la, mizik la ap play la, w ap tranble l nòmal. Mezanmi, se aplikasyon sa m te vin ansanm avèk pou nou. Ok, anvan m ale, m gen yon nouvo bagay m pral prezante nou ankò. Anvan m ale. So, m kwè tout moun t ap renmen konn bagay sa. Ok, pou kapab fè tone play byen. M pral moutre w men sa pou dezaktive, pou ka fè tone play byen. Ok, nou pral nan ti paramèt la anlè a la, mezanmi. Men ni nan ti paramèt la. Ok, m take sou paramèt la. Ok, lè w take sou paramèt la, ou wè sa, ki nenpòt aplikasyon ta genyen, ou wè chak videyo m fè, m toujou mande pou yo dezaktive l. Men dezaktive sa, si w pa dezaktive, eskize m, se pa sa m t ap di fanatik yo. Eskize m, mezanmi, twò prese m twò prese paske videyo a long. Ok, men ni, men sa a la, tout moun ta dwe sipoze dezaktive l. Si w pa dezaktive l, lè w fè Tomplay, l ap rete w fè Tomplay. Ok, m dezaktive pa m nan. Ya, kounye a la m kwè li plis pwofesyonèl. Ou wè lè w bezwen anrejistre mixtape w ap fè a oubyen remix w ap fè a, ou pral anrejistre l la konsa mezanmi. Swiv byen, nou pral anrejistre l la. Si w vle ou ka otorize l la kounye a pou mizik yo moute pou kont yo si dwèt ou fòmal. Bagay sa yo lè w ap jwe DJ a. Ok, si w bezwen bay chanje bagay yo, tout bagay yo nèt, men tout entèfas yo la a nèt. Ou konprann? Ok, si w vle chanje deck li, ou prale anlè a la, ou prale anlè a la, swiv ansanm avè m. Si w ta anvi chanje deck li, ou prale la, nan ti paramèt sa ou wè a la, w ap klike sou li, epi w ap wè kote pou chanje deck li pa andedan. Ki fè m pa montre kòman pou chanje deck li, se paske videyo a ap pran twòp tan ki fè m pa fè sa pou nou. Mezanmi fanatik yo, kisa w t ap pretann pou ta kite yon grenn abòne sou videyo sa? Ok, pa bliye ke lè w ap fè tone play, se sa yo plis itilize, anba yo la, ou itilize sa, ansanm avèk play mizik la. Ou itilize de sa yo, e plis lòt ti bouton an. E lòt ti bouton ankò, ok, plis sa ankò, ou itilize yo pou ka fè tone play. Nou itilize yo pou nou ka fè tone play, mezanmi. Ki moun ki pa ta renmen gen fòm aplikasyon sa yo lakay nou? Waw, mezanmi fanatik yo, one love, one love, one love. N ap wè nan yon lòt videyo, konsa, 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 konsa. Ok, fanatik yo. M vrèman apresye jès nou. Mezanmi, pa bliye kite yon grenn abòne pou plis enfòmasyon. Si w bezwen aplikasyon sa a, pa bliye pran nimewo m nan minalite videyo a oubyen nan deskripsyon videyo a, n ap jwenn nimewo m pou nou kapab ekri m, pou m ka voye aplikasyon an pou nou. Se sèl fason nou ka jwenn li pi fasil. Ok? Pa bliye kite kòmantè pa w, pa bliye kite avni pa w la nan espas kòmantè a. Etan sa tou, di m ki kote w ap gade m, di m ki kote w ap swiv mwen, pou m ka kite yon gran salitasyon pou ou, pou lè m ap fè videyo m. Ok, bye, n ap wè nan yon lòt videyo konsa, konsa, konsa fanatik mwen yo. Ok, n ap pale, bye. Bonjou, bonswa, ansanm avèk tout moun. Kòman nou ye? Nou anfòm? Nan videyo jounen jodi a, telefòn ou pa sèl pou pran plezi, chat senpleman. Gen anpil nouvo bagay ou kapab aprann. Vini, rale kay ou, m pral enfòme w jounen jodi a. Se Lòknaye k ap pote nouvo videyo sa yo pou nou sou chanèl la. Ok, rale kay ou. M pral moutre w kòman ke w ka telechaje aplikasyon DJ Dodo ki te nouvo lontan sou telefòn ou. Ou wè w pa ka jwenn li? Anben jounen jodi a frè m, ou tonbe sou videyo pa w la. Waw, kisa w ta pretann pou ta kite yon grenn abòne, pou kite yon grenn like sou videyo sa a? Mezanmi, pa chat nan WhatsApp senpleman, paske sou entènèt la gen lajan. Vin aprann lajan, vin pran lajan nan bagay DJ. Ok, nou pral ouvri aplikasyon nou ansanm pou n al wè tout sa k ap pase, mezanmi, tout fanatik yo. Mwen renmen nou, ala ale, pa neglije kite yon grenn abòne, yon grenn like sou videyo sa. N ale, tchaw. Ok, mezanmi, anvan m ale, ban m pale tout moun. Nimewo m n ap jwenn li nan minority videyo a, se nimewo m k ap pèmèt ke pou nou kapab jwenn aplikasyon DJ a. Ok, ansanm avèk tout fanatik, jan nou sot di l la, nou te di w nou t ap vin montre w aplikasyon DJ Dodo. Nou gentan ouvè entèfas aplikasyon an la byen rapid. Ok fanatik yo, m pral montre nou kèk egzèsis ansanm avèk kèk moun ki poko konprann. Nou wè la, nou ka al dèyè mizik pou bò sa a la mezanmi, san ezite. Ou konprann? Nou ka al dèyè mizik pou bò sa a anlè a la, san ezite. Ok, nou pral pati pou lòt bò a ankò. Tout de bò yo se menm jan. Anlè a la lòt bò a ankò pou al dèyè mizik pou bò sa bò isi a ankò mezanmi fanatik yo. M pa konn si nou wè ti flèch yo, si sa pa deranje nou, m kapab chanje bagay la koulè pou nou kapab wè yo byen rapid. Men ni, anlè a la ou ka al dèyè mizik anlè a la, nan ti sin sa la, pou w kapab wè kòman ou kapab fè tout bagay mache. Sa anlè a la ankò pou al dèyè ankò. Pou fè tout bagay yo mache, etc. Ok fanatik yo, m pral montre w lè w bezwen fè tone play, men kisa pou dezaktive pou ka fè tone play ou a pi byen, pi mache, pi alèz. Ok, nou pral take sou ti sin paramèt la byen rapid, fanatik mwen yo. Si nou enterese, nou pral take sou ti sin paramèt la. Ok, bagay nou pral take sou ti sin paramèt la la, men li nou pral take sou li. pou nou wè kòman tout bagay pral mache. Apre ou fin klike sou ti siy paramèt la, li ouvè entèfas sa ba ou la konsa. Men kisa ou pral dezaktive pou lè ou pral fè tonpley ou, pou kapab fè tonpley ou byen rapid. Ok, swiv byen, ou pral aktive sa la, ou pral dezaktive l, men ni, n ap eskize, men n ap dezaktive sa pou lè w fè tonpley la, pou l ka fè l byen rapid. Ok, m dezaktive l. Ok, si w bezwen otorize tout travay ou pral fè a, m kwè ke ou kapab teke la konsa, ou kapab fè menm bagay la, menm egzèsis la la konsa, ou mete l nan mitan pou kapab al fè tout bagay ou gen bezwen an byen rapid. Ok, ankò, si tankou ou gen bezwen anrejistre mizik w ap fè a, remix sa w ap fè a, kenenpòt sa w t ap fè a sou aplikasyon an, w ap teke la konsa, men ni, w ap teke la, epi pou kapab antre pou al fè tout bagay byen nòmal, eksetera. Lè w teke sou li la, ou pral wè la, la konsa la, ou prale w ap teke sou li, lè w fin teke sou li, lè w pral jwe, l ap tanmen record. Ok, si w ta bezwen chanje deck, mezanmi, anpil esplikasyon, videyo a ap long. Si w bezwen chanje deck, w ap annik ale la konsa, w ap al teke nan ti bagay paramèt sa a la, konsa nan ti logo paramèt sa a, epi l ap voye w pou al chanje deck. Mezanmi fanatik yo, so videyo a ap long ki fè ke mwen pa ka al chanje deck la ansanm avè nou. Mezanmi, kisa w t ap retann pou kite yon grenn abòne? Ok, m gentan montre nou kisa pou nou dezaktive pou lè n ap fè tonpley, pou tonpley nou an byen fèt. Ok, lè w bezwen al nan sample, ou kapab al teke la konsa pou al nan bagay, pou al fè sample a la. Swiv byen, m teke sou li. Men tout bagay sample yo moute. Sou pa w la, lè m voye l pou ou, l ap moute sample yo nòmal. Ki fè l pa moute sample sou pa m nan, se paske mwen menm ki dezaktive l. Ok, w ap moute sample, si w vle al met sample ansanm avèk vwa w, ou pral fè tout bagay, eksetera. Ok, lè w ap jwe yon mizik, lè w bezwen retire volim, tankou bagay sa, si mizik ou a mal jwe, ou kapab ale la konsa, w ale nan mitan an la, w ale w al teke pou kapab kontwole volim mizik ou a. Ok, nou pral byen swiv la. Ok, si tankou bezwen al mete efè nan mizik ou a, ou pral teke nan efè pou mete l. Men ni byen rapid. M kwè w ka fè tout bagay la nòmal pou tou de bò yo. Ok, si tankou ou ta bezwen al fè tonpley la byen rapid, ou bezwen al byen travay, al byen fonksyone, men kisa w kapab fè? Ou pral teke la konsa pou fè tonpley la. Mezanmi, m kwè tout moun konn sa yo, depi ou te konn gen aplikasyon an deja. Men ni, epi si w bezwen fè mizik ou a tranble, bagay sa yo, si w bezwen fè mizik ou a tranble, m kapab pale w, men kisa w kapab fè pou mizik ou a kapab tranble. W ap oblije teke la konsa, men ni swiv byen, w ap teke la konsa, lè w teke sou li, y ap al montre tout opsyon yo ba ou nèt, epi w ap al jwe nòmal, men ni, w ap wè tout bagay yo la nòmal, se konsa w ka fè l. Mezanmi fanatik yo, kisa w ap retann pou kite yon grenn abòne, pou kite yon grenn like? Ki fè m pa monte mizik, paske videyo a gentan twò long, ki fè m pa monte mizik, e m pa vle gen dwa dotè sou chanèl mwen an, paske m pa vin ansanm avèk mixtape sou chanèl mwen an. Mezanmi fanatik yo, one love, n ap wè nan yon lòt videyo konsa konsa ankò, n ap byen jwe, n ap byen mennen, ansanm avèk tout travay ki pral fèt, eksetera. Mezanmi fanatik yo, m kwè nou t ap jwenn koze, si yo pa t ap ban m dwa dotè. Ok, bye. N ap pale nan yon lòt videyo konsa konsa ankò. Pa bliye abòne. N ap jwenn nimewo m nan minan ti videyo a pou nou kapab fè tout sa nou gen bezwen, eksetera, fanatik mwen yo. Bye, tchaw, n ap wè nan lòt videyo. Again.